Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout fanatik Boul Cho 35 TV. Mwen espere nou ok la e jounen an li menm li anfòm pou nou tout. Donk e nou back ankò la nan yon lòt videyo, ok. Nou prezan avè w la, Boul Cho 35 TV prezan ansanm avèk ou la ankò la nan yon lòt videyo. Ebyen kote nou menm nou vin prezante w pwobabilite nou genyen prezan pou tou lè 3 tiraj aswè a la, ebyen jodi a la ki se mèkredi 5 fevriye 2025 la. Donk rete la sou videyo a, pa avanse l pou al pran boul pa dèyè. Ok, donk rete jiska lafen videyo a pou tande enfòmasyon e ke mwen menm mwen pral pataje ansanm avèk ou. Ok, donk si ou menm ou pa avanse videyo a, ou rete la, ou tande tout videyo a jiska lafen, ebyen w ap rive tande tout sa mwen menm mwen di nan videyo sa ki enpòtan pou ou menm ki pral jwe bòlèt pou tiraj aswè a la, ebyen jodi a nan menm di menm ki se mèkredi 5 fevriye 2025 lan. Ok, nou konnen nan Boul Cho Talk Atik TV nou pa selebre twazyèm lo. Ok, bòlèt la li menm la nan moman la li kanpe dan dan e nou menm nou konnen kanpe dan dan pa kanpe dan dan n ap toujou teste l. Men pou nou menm pran ti kòb nou yo alò yo fè resèt nan men nou chak jou yo. Donk nan Boul Cho 345 TV, imedyatli kòmsi ou fè pati de fan nou oubyen ou nan VIP an, enben ou p ap fasil pase yon semèn, ok, pou pa sòti avèk yon de twa lo oubyen yon maryaj nan Boul Cho 345 TV. So sa pa ko janm fèt. Ou konprann? So nou p ap vante tèt nou pou nou di nou pi bon sou rezo a, ok. Men depi ou swiv nou kanmenm w ap wè nan de twa jou, ou konprann, n ap bingo, nan kote n ap bay maryaj, n ap bay loto 3 chif. Donk depi ou fè pati de fan Boul Cho 345 TV, enben ou menm w ap benefisye de avantaj sa yo. Pa bliye, m di depi ou fè pati de VIP a tou, w ap benefisye avantaj Boul Cho. Ok, pa bliye, m di, e ou menm si toutfwa ou ta Etazini, ou bezwen fè fich ou, enben, ou kapab toujou kontakte Jèn Loto nan nimewo sa a ki se plis 1 215 863 18 90. Kontakte Jèn Loto, ou menm ki Etazini ki bezwen fè fich ou, enben, nan nimewo sa a, enben, pou ou menm kapab sòti fich ou, depi w ekri yo, w ap jwenn sèvis. Pa bliye, ou menm ki bezwen antre nan VIP an, enben, se kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran an, ki se plis 1 809 994 06 97, ki se nimewo VIP an. Depi ou kontakte nou, enben, ou menm w ap jwenn e patisipasyon nou, kote nou menm n ap entegre w nan yon gwoup WhatsApp, enben, pou nou ba w pwobabilite ki genyen pou tou lè de tiraj ki toujou fèt maten ak nan aswè. Ok, donk, depi ou fè pati de fanbase, ou nan VIP de Boul Cho 345 TV, enben, w ap jwenn fason lè w jwe bòlèt pou mete kòb nan pòch ou, enben, pou rive bingo. E lè w nan VIP an, ou benefisye de ki tiraj pou menm jwe boul ou, epi ou konnen kòmsi ou jwenn boul pa w la, ou konnen nan ki tiraj espesyalman pou jwe l. Donk, se sa ki enpòtan. Lè ou menm ou nan VIP an, pa bliye ou menm si toutfwa ou fèk tonbe sou videyo nou yo, se toujou abòne, ok, epi kite yon like sou videyo a, kòmante, ekri nan espas kòmantè depi ki kote, nan ki peyi, nan ki vil ou menm w ap swiv videyo nou yo, kote w ap enjoy videyo nou yo, se pi bon fason ou menm ou kapab motive nou chak jou pou nou pote plis pwobabilite pou ou, plis videyo, pou ou menm kapab toujou al tante chans ou nan tou de tiraj sa yo ki toujou fèt maten epi aswè. E pa bliye, enben, pou aprèmidi an la, pou aswè a la, nou gen sèlman 4 boul ki prezan ansanm avèk nou. Ok? Nou gen 4 boul epi 3 maryaj, je crois. 4 maryaj epi 2 loto. Ok, 2 loto epi pa bliye, n ap toujou konsidere menm pwent maryaj, tiraj maten yo pou tiraj aswè a la. Donk, toujou rete la sou videyo nou lè w tonbe pou tande enfòmasyon nou menm nou fè pase nan videyo a, paske si ou kouri avanse l gen enfòmasyon w ap rive rate depi w pa swiv videyo a jiska lafen. Ok, donk toujou rete la paske nou difize rezilta an dirèk sou tout platfòm nou yo, donk se sou TikTok, nou sou Facebook avèk YouTube. Enben, toujou rete branche. Ok, enben se nan fason sa tou, menm depi w abòne, YouTube li menm a chak fwa nou lanse rezilta live, nou lage yon videyo pwobabilite sou chanèl la, oubyen sou platfòm nou yo, enben, platfòm yo ap notifye w lè w abòne, l ap voye yon notifikasyon ba ou ke nou menm nou pou vin pran boul pa w, pou vin swiv videyo nou yo. Enben, pou aswè a la, nou gen premye boul nou ki se 85, nou gen 51, nou gen 21 ki se twazyèm moun nou. Pou nou fini, nou gen 11 ki prezan ansanm avèk nou. Enben, pou kesyon maryaj, nou gen premye maryaj nou ki se 11 pa 21. Nou gen dezyèm maryaj nou ki se 51 pa 21. Nou gen twazyèm maryaj nou ki se 11 pa 20. Nou te gen twa maryaj. Donk, nou gen de loto. Premye loto nou ki se 785. Nou gen 563 pou dènye loto nou. Epi pa bliye, n ap toujou, enben, konsidere menm pwent loto tiraj maten yo. Enben, pou tiraj aswè a la. Donk, yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a epi ki pa rive rate anyen. Nou menm nou ajoute nan videyo sa e avèk ou menm ki toujou rete fidèl avèk Boul Cho 345 TV nan sans ou sipòte nou ki se like videyo nou yo, lè w fèk tonbe sou videyo a ou pa bliye abòne epi ou pataje videyo avèk yon zanmi, yon fanmi ki konn jwe bòlèt ebyen pou li menm kapab vin benefisye de avantaj sa Boul Cho 345 TV ap bay ki se pote pwobabilite pou tout mond lan. Sa di nenpòt kote ou ye a depi w se ayisyen, ebyen depi w tonbe sou videyo sa se rete tande, depi ou menm ou konn jwe bòlèt pou w pran boul pa w ebyen pou w al tante chans ou mete kòb nan pòch ou pou peye bil ou. Donk depi w nan Boul Cho 345 TV, ou ka leve yon maten la ou gen 50 goud nan men w epi bò midi inè la ou konprann, ou pase a gwo chif, ou konprann, ou pase a ka, a 10 ka, ou konprann sa m di w la. Donk depi w swiv Boul Cho 345 TV, se mete chodyè w sou dife, menm si w pa gen pwa ou konprann, ou gen lwil ajoute epi bò midi, w al fè manje, yo rele n lave chodyè. Donk, menm toujou abòne avèk Boul Cho 345 TV pou vin pran boul pa w, pou vin pran maryaj pa w, pou konn nan ki tiraj pou peze l, si tout fwa ou menm ou nan VIP a, se sa w ap benefisye. Enben, depi w abòne w sou chanèl yo, sa ka rive yon lè ou bingo, men nou menm, si w pa bingo chak jou, e pa fòt nou paske nou kreye VIP a espesyalman pou ou menm rantre, pou vin pran boul pa w, pou vin pran maryaj pa w, pou konn nan ki tiraj pou jwe, enben pou rive bingo, pou rive mete kòb nan pòch ou. Pa bliye m di si tout fwa ou menm ou Etazini w ap fè fich ou, fè fich ou nan Jèn Loto. Ok? Fè fich ou nan Jèn Loto. Nou gen nimewo telefòn nan. Epi tchaw, n ap kwaze pou rezilta live yo, rete branche.